Mendel, èske Dina Maisha mouri? Non, Nina poko mouri non. Toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. E m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen. Mendel, èske Dina Maisha mouri? Non, Nina poko mouri non. Nina pa mouri, ou wè sa, ou wè sa nan djèvò w? Wi, Nina poko mouri. Li poko mouri? An men poukisa ke tout moun ap kouri kriye lanmò Nina Maisha? Bon tretman y ap fè pou li, e lanmò l pou yo kouri pou l ka geri. Ah, an men ok. Kòm ou di l antanm de yon ougan, m pral konfime sa avèk yon lòt manbo. Si l di m menm bagay la tou, ok, n ap kanpe, n ap kanpe sou sa. Yeah, sa y ap fè yon tretman pou li la, e bri lanmò l pou yo kouri pou l ka geri. Paske si e pa sa, l ap mouri tout bon. Men pandan se tan tou, pandan Nina lanmò l ap kouri la, gen 2 madivinèz Lafrans, yo chita ap fè zen pou moun ka bliye lanmò Nina. 2 ok. Madivinèz yo konn sa y ap fè a byen. Ah, w ap pale de, w ap pale de, kòman madivinèz, Sof, kòman Françoise avèk Kendy Gaz? Kendy Gaz? Kendy Crack. Kendy Gaz, apa w poko lage nan mouda yo? M gon bagay m ap regle la m ap medite. Sa k fè m poko boute Facebook video depi kaka wi. Men m ap gade tout ze, m wè tout ze, m ekri tout ze nan kaye m. Ou ekri tout ze. Se pou lè m boute Facebook la m vin pale kaka, m vin vomi kaka, m vin rann kaka, m vin fè restan kaka. Paske bagay yo pa bèl. Sa vle di ke kankou ou menm antanm yon ougan, ok, yo kouri lanmò Nina Maisha pou pase pou tretman t ap fèt la. An men ok. Sa vle di ke, ok. Sa vle di afè bagay ke yo ba yon delè le 20 avril pou yo fè antèman an, pase se dat sa yo ba li ke pou l geri. Tout se krèk ti bèt. Tout se krèk ti bèt. Krèk ti bèt koko mouton. Sa vle di ke afè bagay lòt manbo sa ki di l ap manje m nan. L ap manje m nan menm jan avèk Nina Maisha a, e pa li menm ki manje m. Ki manbo sa? Kiyès sa? Manbo ki te moute avèk koulèv la. Ou konnen m pa vle bay moun pwomosyon. Li sa pa manbo non. Li pa manbo. Kisa l ye? Se pa tout moun, depi yon moun gen bon koulèv nan men l yo di l manbo. Kisa l ye? Pase m te wè l te moute avèk yon rad ki gen yon sin. Fi a ap travay nan yon gadyen koulèv. Fi a ap travay nan yon jaden koulèv, sa vle di fi a se moun ki toujou ap bay koulèv manje, ap bay koulèv bwè, ap pran swen koulèv. Kounye a la, fi a li menm akoz li vin abitye a koulèv yo, paske se travay sa l fè, fi a ka chita l pran ti koulèv li, l ap jwe avè l, l ap fè makak nan figi moun. Men fi a pa manbo. Piga moun pote kòb bay fi a panse fi a manbo. Ok. Li pa manbo vre. Depi yo wè yon moun, moun Facebook depi yo wè yon moun gen yon koulèv oubyen moun nan gen yon bagay nan men l, yo gentan panse moun nan manbo, yo gentan kouri vide. Fò yo pridan. Fò yo pridan, paske li di l ap manje m la, ki, oh, ki manje l pral manje m la? Hum? Non, y ap manje w tou? Eh, li di l ap manje m wi, oh wi, Nina Maisha devan m dèyè. Oh, oh. Se pa moun l ap manje sèlman. Menm ou menm tou l ap manje, paske, eh. Bon, mwen menm yo pa manje mwen, gen vyann mwen pa gou. Eh, sa wi. Lè w gade ke de malpwòpte ki sou Facebook, Mendel e DJ Slim. Eh, yo ta manje nou? Manbo sa pran anpil tan pou l manje DJ Slim wi. Bon dèyè li pa ka manje DJ Slim kounye a se E silvouplè, silvouplè, pa vin site non kokorat sa nan live mwen la. M ap pale ansanm avè w, m pa site non kokorat. Ok. Moun ki gen ponyèt pa ka manje DJ Slim. Lè w ap gade ke. Kounye a son manbo Lafrans. Ou manbo Lafrans. Manbo a pral manje w an ewo. Li pral manje m an ewo. Manbo a pa tiye Nina non. Manbo a te nan fwont a Nina. Nina te byen malad. Kounye a manbo a tou pran fado a met sou tèt li. Men se yon gwo bagay li pran met sou tèt li, li pa konprann sa. Li pa konnen. Paske Nina gen fanmi. Nina gen yon moun kanmenm, menm ki pa fanmi l ki renmen l anpil. Ou pa ka pran woulib sou lanmò tifi a pou di ou k tiye l, kisa manbo a ye? Ki devosyon manbo a te fè? Kilè manbo a te, manbo a jwenn Nina tou malad sou Facebook. Manbo a e pandan kowona l vin sou Facebook. Ben wi. Si l ta manje moun deja. Se kowona k vin a manbo a. Nina gen nenpòt 1 an ou 2 zan malad. Kilè manbo a te gentan manje Nina la? Oh. Manbo a fèt parèt. Ah men manbo a ta manje Lòdjana ki mete foto krèk li deyò. Kounye a la pou yon moun bezwen manje yon moun se Nina w al manje pandan l tou malad la? Ah men lwa sa se yon lwa. Yon lwa. Ou kwè lwa se moun djanm yo pran? Kounye a pou yon moun malad, e moun sa w al manje, men lwa sa li lwa sa pou l manje. A pral di konsa li fè li fè al konyen zonbi Lina. Manbo a tou pran woulib la sèm. Kounye a la, nou menm ki dèyè tiye moun, al jwenn manbo a, n ap konn krèk. Mwen menm, mwen menm, m bezwen, mwen menm m pa bezwen touye moun, m pa mete moun sou tè a mwen menm. M ap kite moun nan kòmsi lanfè e sou tè a li ye la jije avè w. M pa pral nan limen, m pa pral limen yon balèn pou pèsonn. Ou gentan wè anpil moun gentan rele manbo a la, yo tiye moun pou yo. Oh! Mezanmi! Manbo a e views wi li vin chèche. Avan yè, lè m. Manbo a vin chèche views an soube. An soube manbo ap manje lajan li tou a bout sou Facebook la. Ben wi lap manje paske li gentan manje lajan Lòdjana deja. E lè sa Lòdjana nève li lage foto krèk manzè. Non! Manbo a Lòdjana bagay fanm a nonm ki tap regle. Bagay fanm a nonm hein. Apa w pa janm, apa w pa janm bay zen sa? Bagay fanm a nonm ki tap regle, jalouzi wi. Jalouzi? Paske e pa premye, e depi lontan ke nou konnen ke Lòdjana depi, depi, depi li pap koupe yon fanm, li pap kreke yon fanm ankò. Li pap bay a yon fanm ankò, li lage, li, li, li lage vide, li lage foto, li lage videyo. Non Lòdjana jèn jan m renmen l pou sa. Li jèn jan anpil. Mè wi. Se yon moun ka fèmen je m voye l nan batay pou mwen. Li jèn jan anpil. Mwen paske w konnen. Lòdjana konyen manbo a byen konyen. Aprè sa manbo a te vin bay Lòdjana yon bil. Lòdjana di koko manbo a pa ase sikre pou bil la. Sa vle di m konnen byen de la tèt o pye. Sa vle di m konnen byen lè zen sa ap fèt, zen sa t ap fèt nan yon zòn ki rele ri Monseyè Giyou dan Lafrans. Kounya la, Lòdjana pa rezoud pwoblèm manbo a, kounya manbo a vin fache, manbo a vin ap fè jalouzi. Men Lòdjana se yon ti fanm ki renmen okipe fanm anpil, e sa manbo a te tande k fè manbo a te kouri ouvè janm li bay Lòdjana. Lòdjana di tou, Lòdjana di fanm nan peye biyè davyon pou li, lè li vire li wè se yon kokorat ki va kanpe sou 1. Enben, sa k fè l fè tifi a peye biyè davyon an, se paske Lòdjana te ba l. Paske ou konn Lòdjana li menm se yon sayikik li ye, sa vle di li wè pi klè ke manbo a. Epi Lòdjana moute epi. Lè Lòdjana gentan voye yon ti monnen bay manbo a, Lòdjana wè l pral pèdi kòb li a si l kite manbo a, kounye a l oblije tire kòb li te voye a nan tikè manbo a achte pou li a. Mezanmi, humm bagay sa. Men zen madivinèz poko prèt pou fini. Ou pa wè nou 2026, moun sa yo nan zen toujou. Men lè w vin gade lòt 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 dam nan ki vin ki vin kriye pou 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 di pèfèt la, di pèfèt gen ti bwa a. Sa sa Kiyès madivin gason an? Eh madivin gason sa k rele Betty a. Madivin gason sa li menm sa w konnen l gen? Lè l te renmen a Dipèfèk, kounye a la men Dipèfèk vin sote sou li ki madivinèz. Dipèfèk di l konsa pou relasyon an kenbe, fò l ka konyen lòt fanm nan tou pou pichon pa tonbe sou l. Ou konprann bagay? Lè w renmen a yon madivinèz, fò w konyen toulède. Depi w konyen yonn ou pa konyen lòt la, w nan zen bikoz. Kounye a la, lè l al di Lòt fanm nan sa lòt fanm nan pa dakò paske lòt fanm nan son madivinèz gason. Betty son madivinèz vèsatil. Vèsatil la son madivinèz ki pran, ki bay, ki pran dwèt, ki bay dwèt. Epi tou madivinèz vèsatil la li pran fo zozo, li mete fo zozo nan senti l tou, li bay fanm kout fo zozo. Paske son vye bagay plastik yo mete nan senti yo. Kounye a la pitit, lè Dipèfèk di konsa fò l konyen lòt la, Betty al mande lòt la, lòt la santi Dipèfèk frekan pou l ap mande konyen l antanke yon blòdè menm jan a Dipèfèk. Kounye a la, se sa k kraze relasyon an. Men moun sa yo gen dezan depi yo kite. Dezan, wi, wi, yo gen dezan. Wi, yo gen bon tan, yo gen nenpòt dezan. Si m pa twonpe m, dezan, 3 mwa, 26 jou. Apa m tande, apa m tande 5000, 5000 dola a. 5000 dola, se Blondedy ki bay 5000 dola pou Dipèfèk. Pou manmzèl te ka fèmen djòl li. Blondy pa ka peye ti dam nan pou Dipèfèk. Si ti dam nan te fè dezan a Dipèfèk, li t ap okipe Dipèfèk. Se pa kounye a pou zozo Dipèfèk piti mezanmi. Mete, mete mantal nou, mete mantal nou wo. Si moun nan fè tout tan sa a Dipèfèk, li t ap achte tikè, li t ap al Sendomeng, l ap met viza Sendomeng pou gason, l ap fè paspò gason, moute desann Miami al Sendomeng, al pran zozo, al pran love, al bay vakabon sekrè pou. E pa kounye a pou zozo l piti. Sa vle di pandan nou kite a la pou zozo l gentan piti. Mwen sa k fè m bay Dipèfèk on konsèy, mwen di next time lè l jwenn bouzen se konyen bouzen a men. Paske next time menm ke bouzen ap ta ouvè djòl li pou l di ti bo piti, men l ap sonje w te ba l men w te foure men w anndan. Se grese men w. Ale sou Google, ale sou Amazon. Google lubrifiant. L ap fè. Lube.